Semèn sa a, Steevy, se semèn Lig dè Chanpyon. Gen anpil moun ki kontan, gen anpil moun ki pa kontan. Pa egzanp, moun Real kontan, men moun Barcelone, m ba w garanti yo p ap kontan, ni Europa League, ni Lig dè Chanpyon. Moun Barcelone pa nan anyen semèn sa a. Jodi, demen ap gen Benfica ki ap resevwa Club Brugge, epi ap gen Chelsea ki ap resevwa ekip Borussia Dortmund lan. Epi an mèkredi, genyen Milan ki ap an deplasman lakay Tottenham. N ap raple ke Milan te genyen Tottenham 1 gòl a 0. Epi Bayern Munich, men gwo beny lan Steevy Mix, Bayern Munich ki te bat an deplasman ekip Paris Saint-Germain an, malgre tou kè Bayern sote. Malgre tou Bayern pa panse l kalifye, y ap resevwa, y ap ret tann 2 pye fèm ekip Paris Saint-Germain an, men nan match ale an, ekip Paris Saint-Germain an pa t genyen Mbappé a 100 pou 100. Kounye a la Mbappé a 100 pou 100, Messi a 100 pou 100. Randevou mèkredi, nou pral wè kiyès ki pral genyen. Men jan w wè m di w lan, pandan Lig dè Chanpyon sa a, gen anpil moun k ap gade Lig dè Chanpyon avèk kè kontan, men gen moun tou kè yo pa kontan. E m toujou rele chanpyona sa a premyè divizyon, mwen rele Europa League lan dezyèm divizyon, Conference League twazyèm divizyon. Enben, premyè divizyon an ap gen match dè demen. N ap tann tout zanmi yo pou kite kòmantè kiyès yo panse nan match sa yo k ap kalifye. 31 50 94 93 ou ka ekri nou pou n konnen egzakteman nan ekip sa yo. Èske Real ap kalifye? Real se pou semèn 14 15, Real te bat Liverpool 5 a 2. Sa li pa gen dout nan sa. Pou mwen menm pa gen dout nan sa. Sèlman on katastwòf ki pou ta fè ke Real pa kalifye pou quart de finale nan kesyon Ligue des Champions. Antouka, jan m di lan, kite kòmantè nan paj lan, like li, kòmante, abòne, pataje. N ap tann kòmantè yo tou sou 31 50 94 93. Randevou demen pou on lòt nimewo. Lè sa a, n ap gen pou n pale plis de match k ap genyen an Ligue des Champions yo demen.